Kèlkeswa kote ke w ye, bienvenue sur Haitian Public Media e m swete n pral pase ansanm yon trè bòn semèn. Si ou poko subscribe, mwen vle ankouraje w pou fè sa jodi an. Li trè senp, anba la gon ti bouton wouj ki make subscribe an, klike sou li. Akote l gon ti klòch ki va parèt. Klike sou klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, chak fwa n vini pou w ka konnen. Renmen videyo a, ki trè fasil, avan ke w ale, si w renmen travay ke n ap fè a, gon ti bouton ki sanble yon pous, klike sou li. Fè kòmantè, e lè w fini, pataje chanèl sa avèk zanmi w, fanmi w, tout moun ke w konnen, si ke w panse ap benefisye. Medam e mesye, frè m, sè m ayisyen, an nou fè yon pale de konstitisyon. Paske m santi youn nan bagay ke antanke Ayisyen nou manke, se konesans de kisa peyi nou an li menm li ye, ki eleman ki konpoze peyi a, e ki bagay ki fè peyi a mache, e ki sa k fè l pa ka mache. Jodi an la, peyi Dayiti twouve l nan yon kriz konstitisyonèl. Sa sa vle di menm ke yon peyi nan yon kriz konstitisyonèl? Medam e mesye, si ou konprann yon konstitisyon se batistè peyi a, se nanm peyi a, se bousòl peyi a, se limyè peyi a. San yon konstitisyon, pa gen peyi. Yon peyi pa kapab mache san la konstitisyon. Se lwa peyi a. Tout sa k ap fèt dwe fèt selon konstitisyon an. Pa gen anyen nan peyi a k ap mache ki pa pale oubyen kouvri nan konstitisyon an. E konstitisyon an li menm, li se yon dokiman ki vivan, ki toujou ap evolye. Amandman, chanjman toujou ap fèt pou kapab mache e pou gouvène peyi sa a. Yon peyi pa kapab mache, medam e mesye, san yon konstitisyon. Yon kriz konstitisyonèl. Sa vle di, peyi sa a twouve l nan yon kondisyon kote ke li pa sou konstitisyon peyi a 100%. Kote ke gen de bagay nan konstitisyon an ki anpeche peyi sa a mache byen. E lòske yon peyi twouve l nan yon kriz konstitisyonèl, kòm mwen di ou deja, se yon bagay ki trè danjre, paske tout sa ki fèt nan peyi sa a, bagay sa yo kapab rejte e li pral kreye anpil, anpil pwoblèm. Sa vle di, mes frères et sœurs, kèlkeswa sitiyasyon peyi a twouve l, kèlkeswa kwayans pèp la, konstitisyon an ki te deja etabli a, se li menm ki senbòl la. Tout sa ke n ap fè, fòk nou eseye pou nou wè kòman nou kapab ranje konstitisyon an e mete peyi a bak sou yon fòmil konstitisyonèl. Paske si l pa konsa, nou avèg, nou pa konnen kisa ke n ap fè, e li trè danjre. Jodi an la, mes frères et sœurs, Ayiti twouve l nan yon kriz konstitisyonèl. Sa vle di, nou pa anba lwa peyi a. Lè sa rive, mes frères et sœurs, lè bagay sa rive, sèl fason pou nou soti ladan l, fò ke tout lidè politik yo, sa yo ki reprezante pèp la, pou yo chita ansanm, pou yo kreye yon akò politik. Sa trè enpòtan, m ta vle pou nou konprann li. Kèlkeswa bri ke nou tande, sèl fason pou peyi sa a repare pwoblèm ke l genyen an, fò ke tou lè pati politik, tou lè gwoup ki enpòtan nan peyi a, gwoup sa yo ki reprezante pèp la, yo dwe met tèt yo ansanm, lidè yo dwe chita ansanm pou yo vini, pou yo dakò ke nou soti sou konstitisyon an, men nou dwe retounen a la konstitisyon. Nan sans sa a, nou pral fè yon konpwomi, nou pral dakò ansanm pou nou kreye yon bagay ki pou mennen n retounen bak nan konstitisyon an. Sa trè enpòtan. Paske, menm lè ta gen yon koudeta nan peyi a, moun sa ki fè koudeta sa a dwe travay pou l tranzisyone nan konstitisyon an. Menm lè ta gen yon koudeta, men moun sa ki fè koudeta sa a, li dwe tranzisyone nan konstitisyon an. Paske peyi a pa kapab mache si pa genyen yon konstitisyon ki vivan e k ap travay nan peyi a. Sa, mes frères et sœurs, si ou pa konprann li, ou pa aksepte l, nou pa kapab avanse nan sa ke n vle pale jodi an la a. Ou dwe konprann ke konstitisyon an se bousòl peyi a, ou dwe konprann ke nou bezwen yon konstitisyon pou nou avanse. E tout pwoblèm ke peyi a genyen, se paske lidè yo avèk pèp la pa respekte oubyen mache selon konstitisyon an. Mwen garanti ou, si lidè peyi a, popilasyon an te rete anba konstitisyon an, peyi a t ap mache. Sa vle di respekte chak grenn lwa ki ekri, menm lè l pa nan avantaj ou, men ou respekte l e ou prè pou obeyi l. Yon peyi ki rete anba konstitisyon l, peyi sa a toujou ap byen mache. Paske, se pa ni santiman, ni dezi ki fè bagay yo mache. Se sa ki te deja ekri, ki te deja egzamine, ki etabli nan peyi a, se sa k ap mache. Konstitisyon an. Ann Ayiti, nou genyen plizyè konstitisyon. Men nou gen sa ki amande a. Sa vle di, sa n ap itilize kounye a la, se li menm ki aktiv la. Tout sa ki ekri nan lwa konstitisyon sa a, pèp ayisyen an dwe obeyi li. Men kòm nou konnen jodi an la a, apre Jovenel Moïse mouri, peyi Ayiti twouve l nan yon kriz. Kote ke nou genyen yon premye minis Ariel Henry ki pa sou pouvwa a selon la konstitisyon. Pou dèzane, se sou chans ke nou ye. Tout moun fè sa ke yo vle nan peyi a. Peyi a p ap mache selon lòd konstitisyonèl. Men li nesesè jodi an la a pou ke nou retounen nan lòd konstitisyonèl. Kòm mwen di n deja, sèl fason pou l fèt, se yon konsansis pami tou lè reprezantan dayisyen. Mentnan, an nou pale de pati politik. Ayiti gen anpil, anpil pati politik. Men, pati politik sa yo, se yo menm ki reprezante pèp la. Sa vle di chak gwoup sa yo, gen yon gwoup moun ki sipòte yo, ki aksèpte misyon yo, ki voye yo pou y al reprezante yo. Paske pèp la an jeneral, yo tout pa ka parèt nan ofis pou y ap travay. Sa yo fè, yo chwazi de moun, moun sa yo se yo menm ki reprezante pèp la. Menm lè moun sa a pa bon, ou pa renmen l, men piske se li menm ki reprezante w, li reprezante desizyon w. Si w pa vle moun sa a, ou pral leve, ou pral mete l deyò. E se sa k fè ke eleksyon se li menm ki pèmèt ke nou kapab fè bagay sa a. Men si pa gen eleksyon, tout moun sa yo ki te deja sou pouvwa a, se yo menm ki reprezante w. Gwoup sa yo, lè w mete ansanm, yo reprezante tout pèp la an jeneral. Tout an jeneral. Kòm mwen di n deja, paske nou pa sou yon liy konstitisyonèl, nou bezwen yon konsansis. Pou l kapab fèt, kòm mwen di deja, tout lè lidè dwe chita ansanm pou yo negosye. E nou konnen depi dèzane, lidè sa yo ap negosye, yo pa kapab jwenn yon konsansis. Sa vle di yon akò ke yo dakò pou yo retounen bak sou konstitisyon an. Paske li dwe fèt konsa. Ou pa kapab pran yon grenn moun pou mete l sou pouvwa a. Now, ou ka fè l wi, men l dwe fèt nan yon koudeta avèk fòs. Men si l pa ka fèt konsa, dwe genyen yon akò politik. M vle pou nou konprann diferans lan. Paske, malgre ke nou nan yon kriz konstitisyonèl, sa pa vle di peyi a pa genyen yon konstitisyon. Ban m repete sa ankò. Malgre nou nan yon kriz konstitisyonèl, sa pa vle di ke peyi a li menm li pa genyen yon konstitisyon. Wi, peyi a li genyen yon konstitisyon. Sèlman gen yon bagay ki fèt ki wetire n sou liy lan. Men papye a, dokiman an, sa ki te ekri a, batistè a, li toujou la. Devwa nou, se travay pou nou retounen andan l. Devwa nou, se travay pou nou retounen anndan konstitisyon an, men li egziste. Si l egziste, paske nou soti deyò nan yon seri de bagay ke nou fè, sa pa vle di pou nou jete l konplètman. Sa vle di, tout sa ke n ap fè a, pandan ke n ap eseye kreye konsansis sa a, pandan ke n ap eseye dakò a, nou dwe degaje n pou nou apwoche pli prè konstitisyon an. Frè m, eseye konprann sa m di w la a. Malgre ke nou nan yon kriz konstitisyonèl, sa pa vle di ke nou pa gen yon konstitisyon. Nou genyen l. Nou sèlman fè dè aksyon, aksyon sa yo retire nou sou liy konstitisyon an. Donk, tout akò k pwal fèt pou nou dakò, nou dwe fè sa ke nou kapab pou nou apwoche pli prè de konstitisyon an. Sa vle di desizyon ke nou pral pran yo, nou pral eseye fè sa n kapab pou nou apwoche pli prè de konstitisyon yo, de konstitisyon an. Kote ke nou pa kapab, n ap dakò pou nou elimine li, pou nou ka avanse. Men kote ke nou kapab sèvi avèk konstitisyon an, nou dwe fè l. Ankò, lòske bagay sa rive, nou bezwen yon akò politik pami tout gwoup ki nan peyi a, sa yo ke pèp la deja rekonèt, yo dwe fè pati nan negosyasyon sa a, si yo vle. Paske nou pral kreye yon bagay nouvo. Nou pral chita ansanm pou nou dakò. E nan moman sa a, frè m ak sè m ayisyen, m vle pou nou konprann nan moman sa a, pandan ke n ap fè negosyasyon sa a, pa gen pwoblèm sa ke w santi de tèl gwoup. Se pa sa ki enpòtan kounye a la a. Paske sa nou bezwen se tout moun pou dakò. Paske se sèl fason sa a ke nou kapab soti. Si pa aza, ou pa fè yon konsansis politik, ou pa fè l, ou pran yon grenn moun, ou mete l sou pouvwa a, li p ap rezoud pwoblèm nan. Kòm mwen di n toujou, medam e mesye, m toujou di nou sa, sèl fason l ka rezoud li, si moun sa a li gen ase fòs pou l detwi rès moun yo. Fòse rès moun yo pou y aksèpte rèy li an. Men li p ap travay konsa, paske nou pa sou baz konstitisyonèl. Donk, se la ke nou ye jodi an la a. E sa fè ke Konsèy Prezidansyèl la li menm, li se yon akò politik. M konnen gen anpil negativite de bagay sa a. M konprann sa, m pale sou li souvan. Gen moun ki di nou pa bezwen l. Nou pa konn, nou pa rekonèt li. Non, ou pa ka di ke w pa rekonèt li. Paske tout moun ki ladan l yo, se lidè w ke yo ye. Ke yo enkonpetan, ke yo pa enkonpetan, ke ou renmen yo, ke ou pa renmen yo, tout moun ki fè pati de konsèy prezidansyèl la, moun sa yo reprezante gwoup ke ou menm ou ladan l. Yo reprezante peyi a. Yo reprezante ògàn sosyete a. Se ou menm ke yo ye. M konprann yo enkonpetan, m konprann sa tou. Men, nan yon akò politik, pa genyen eksepsyon nan yon akò politik. Tout moun gen dwa yo pou yo avanse, pou yo vin sinye. Men sa k pa ka fèt, se kote ke ou pran yon grenn moun, ou di se moun sa a ki pou fè l. Sèl fason pou l fè l, se yon fòs, se yon koudeta. E m pa kont li. Mwen sèlman di, si w pa ka fè l konsa, li p ap mache. M ap kontinye di w pawòl sa yo, sa si w konprann li. 7 fevriye ki te pase la a, si Senatè Guy Philippe te parèt avèk fòs li, pèp la ansanm avèk yon fòs te domine e mete l sou pouvwa, li te prezidan, sa se yon koudeta. Li te prezidan. Mentnan l pral chita avèk fòs li pou l kenbe pouvwa a. Sa t ap fèt konsa. Men si l pa ka fèt konsa, ou pa kapab ranmase l mete l sou pouvwa konsa. Paske nan lwa peyi a, li pa fèt konsa. Èske nou konprann? Paske si l pa ka fèt konsa, ou dwe genyen yon konsansis, ou dwe genyen yon akò politik. E sa, se li menm ki pwoblèm nan ke nou pa ka konprann nan. Si ou pa kapab mete yon moun sou pouvwa avèk fòs pou l domine e touye rès moun ki opoze l yo, ou bezwen genyen yon akò politik. E m sot di deja, tout akò politik, li dwe fèt yon fason kote ke l parèt pli prè konstitisyon an. Si l pa fèt konsa, li p ap mache. Konsèy prezidansyèl la mete sou pye, kòm nou konnen nan diskisyon ki te genyen avèk caricom e tout bagay sa yo, yo pibliye yon dekrè kote ke yo di yo kreye yon konsèy prezidansyèl de 9 manm. Nou konnen istwa sa a. Pandan se tan, Ariel Henry, ki se premye minis kounye a la a, ki pwomèt ke l pral demisyone apre nou fin plase yon konsèy prezidansyèl, deside li pibliye l, men li pa mete non manm yo, non moun sa yo ki pwal patisipe a. Yon bagay ki fè anpil moun fache. Mentnan, poukisa menm Ariel deside l pran desizyon sa a? Èske l bon oubyen l pa bon? Frè m ak sè m ayisyen, sa depan de ki moun ke w mande e kisa moun yo konprann de sa k ap pase la a. E se sa m ta vle esplike ou e se sa m ta vle w konprann. Poukisa Ariel Henry deside pou li pa pibliye non mesye yo e lè l fini, li mande moun sa yo pou yo prezante de dokiman? Èske se paske l vle rete sou pouvwa a? Èske se paske l vle konplike sitiyasyon an plis? Oubyen èske se paske Ariel Henry vle pou nou ta rete pli prè konstitisyon an? Now, frè m ak sè m ayisyen, nou tout konnen santiman m anvè Ariel Henry. Se yonn nan pi vye lidè ki pase sou peyi Dayiti. Nou konprann sa trè byen. Se yon moun, se youn nan pi gwo erè m panse ki fèt nan peyi a lòske Ariel Henry li menm, li te jwe yon plas, yon wol si enpòtan nan peyi Dayiti. Men, jodi an la, li pran desizyon kote ke li refize pibliye non moun yo ki ta sipoze fè pati de konsèy prezidansyèl la. E bagay sa kreye anpil konplikasyon, kote ke anpil moun panse Ariel Henry eseye fè sa menm pou l ka rete sou pouvwa a. Èske se vre? M pa kapab reponn kesyon an. Men men sa m ka di w. Demann ke l fè a, demann lan nòmal. Demann lan ke l fè a, li nòmal. M pa bezwen konnen kisa ke w panse de misye. Mwen menm tou, Mwen kwè li enkonpetan. M pa kwè ke Ariel Henry gen anyen reyèl lakay li ki ka ofri nou. Men, sa l mande yo, medam e mesye, sa l mande yo, yo nòmal. Se bagay ki ekri nan konstitisyon peyi a. Sonje m sot di nou, malgre nou nan yon kriz konstitisyonèl, malgre nou pa anba konstitisyon an, men sa pa vle di pou nou jete tout bagay nèt. Sa di ke tout sa ke n ap fè, nou pa menm sousye de konstitisyon an. Non, nou pa kapab fè sa. Nou dwe fè efò nou kanmenm pou nou rete pli prè konstitisyon peyi a. Paske nou gen yon konstitisyon. Li gen dwa gen ti pwoblèm. Nou gen dwa fè de bagay andeyò l, men li toujou la. Lwa peyi a mande, medam e mesye, ki sa ki ta dwe prezante yon moun pou l ta vin prezidan? Ki règleman ki kontwole desizyon sa a? Ki egzijans ke moun sa ta dwe fè pou l vin prezidan peyi a? Donk, yon konsèy prezidansyèl, de moun ki pral gen menm atribisyon a yon prezidan de la repiblik, li ta dwe yon moun osi ki swiv menm règleman yon prezidan de la repiblik. Se sa konstitisyon an di. Li ta dwe ayisyen, li ta dwe gen yon kay nan peyi a, li pa dwe jamè rejte nasyonalite l, li dwe ap viv nan peyi Dayiti, li dwe posede yon kay nan peyi a. Tout bagay sa yo, li pa dwe fè krim. Donk, tout bagay sa yo, mes frères et sœurs, yo ta dwe osi atribye a chak grenn moun sa yo ki pral fè pati de konsèy prezidansyèl sa a. Malgre nou pa gen 9 prezidan, men moun sa yo ansanm, kolektif la, gwoup la, li gen yon atribisyon du président de la République. Nan sans sa a, yo dwe bay les documents nécessaires pou ke nou kapab konnen kiyès ke yo ye. Men sa pa vle di, paske Ariel Henry mande yo pou yo prezante dokiman sa yo, sa vle di ke se paske Ariel Henry vle rete sou pouvwa a. Se posib, se sa k fè l fè l, men sa l fè a, mes frères et sœurs, li konfòm à la loi du pays. Ankò, paske nou nan yon kriz konstitisyonèl, sa pa vle di ke nou pa genyen yon konstitisyon. E se sa pwoblèm peyi Dayiti an ye, paske pa gen moun ki vle obeyi lalwa, tout moun vle fè sa ke yo vle. Depi moun sa gen yon eskiz politik, li ka fè sa ke l vle avèk lwa peyi a. E jodi an, mes frères et sœurs, si nou menm k ap plenyen nan eta peyi Dayiti ye, e nou ta vle kreye yon nouvèl Ayiti, kòman nou pral kreye l si nou pa vle kòmanse kounye a la a pou nou kòmanse obeyi lwa peyi a? Kilè nou pral kòmanse l? Kilè nou pral kòmanse bati peyi a si nou pa kòmanse jodi an oubyen menm yè pou nou kòmanse respekte e obeyi konstitisyon peyi a? Se sa ke l ye. Li trè senp, se mache anba konstitisyon peyi a. Kèlkeswa dezi ou, volonte ou, sa ou panse ou ka fè a, frè m ak sè m ayisyen, li dwe mache anba konstitisyon peyi a. E se youn dè rezon ki fè m di, tout moun ki ta gen foli oubyen anvi al prezidan, al nan eleksyon. Ede peyi a a stabilize. Jodi an la, se sa, frè m ak sè m, ki priyorite a. An nou stabilize peyi a. An nou bay sekirite. An nou fè sa ki pi enpòtan selon mwen menm, se etabli sekirite. An nou pran enèji nou pou nou vrèman mete l nan pwojè sa a, pwojè pou nou etabli sekirite. Aprè sa, peyi a pral ouvè, Nou kapab al nan eleksyon pou nou vin prezidan, pou nou vin dè lidè pou peyi a, pou nou vin etabli ajenda ke nou vle fè pou nou chanje peyi nou. M kwè nou tout renmen peyi a. Men jodi an la a, plis ke n ap batay konsa, se plis n ap pwolonje sò, n ap pwolonje doulè pèp la. Plis ke nou pa vle negosye pou nou chita ansanm, se plis n ap pwolonje doulè peyi a. Jodi an la nou gen opòtinite pou nou etabli sekirite e kòmanse avanse peyi nou sou yon mach konstitisyonèl. M konprann pa gen pèsòn ki pral jwenn tout sa ke yo bezwen. Chwa yo, yo p ap dakò avèk tout moun. Men mes frères et sœurs, jodi an la, nan kote ke nou ye la, nan kondisyon ke nou ye a, nou bezwen yon konsansis politik. Nou bezwen tout sa yo ki reprezante nou chita ansanm sou yon tab. M konnen yo twa ka nan yo enkonpetan, twa ka nan yo pa bon, men ou pap jwenn yon peyi si ou pa travay avèk yo menm. E m ale pi lwen, lòske peyi sa fin etabli, nou fin mete yon konsèy prezidansyèl sou pye oubyen yon fòm de gouvènman sou pye, nou pral bezwen chita ankò avèk sa yo, avèk menm lè bandi, menm lè bandi, pou nou kòmanse travay pou mennen yo osi nan sosyete a. Gen sa k pral nan prizon, gen sa k pral met zam atè, anpil bagay pral fèt. Men, se konsa l dwe fèt, tout moun dwe avanse, antre anba konstitisyon peyi a. Nou pa kapab konplètman elimine l paske sa k ap fèt la la bon pou nou. Non, nou dwe fè sa ke n kapab reziste tantasyon pou nou jete konplètman lakonstitisyon peyi a paske li p ap bon. Li p ap bon. Demann ke Ariel Henry fè a, li nòmal. Se posib li fè l pou pwòp benefis pa l. M konprann sa. Men, demann lan, li konstitisyonèl. Sonje byen, gwoup sa yo deklare, malgre yo nan yon kriz politik, men y ap fè tout sa ke yo kapab pou yo rete pli prè konstitisyon an. Donk, si se te sa ke yo di, yo dwe respekte mo sa a e bay les papiers nécessaires, les documents nécessaires pou nou verifye moun sa yo, yo kapab vrèman patisipe nan konsèy la. Sa li menm, mwen sipòte l, mwen kanpe dèyè l, malgre m konprann anpil moun panse ke li pa bon, men frè m ak sè m ayisyen, prensip la m toujou kwè l. Nou pa kapab fè yon peyi an dezòd. M toujou bay chwa yo, m pa janm elimine lè chwa. Mwen di, chwa a, se koudeta oubyen eleksyon. Si ou gen fòs, ou gen lame, ou gen lajan, ou gen bakòp, ou gen sipò, fè yon koudeta, lè w moute, koule san, elimine moun pou w kapab pran pouvwa e kontwole peyi a e etabli volonte w. Men si w pa gen resous sa yo, ou pa kapab. Nan sans sa a, li nesesè pou n al nan eleksyon. Nan yon eleksyon, ou moute sou pouvwa a, ou pral enplemante vizyon w lan, ou pral enplemante sa ke w wè a, ou pral enplemante jan ke w panse peyi a ka mache a. Men, si se te konsa ke w pral fè l, li p ap mache si w pa gen fòs pou kenbe l. Avèk klima peyi a ye la a, Viv Ansanm p ap kapab gouvène Ayiti. Frè m, sè m, kwè m sa m di w la. Moun sa yo p ap kapab gouvène peyi a. Resous peyi Dayiti li nan men yon ti gwoup moun, nou konnen sa deja. Ayiti ap kontwole pa de fòs vrèman ki gen pwisans. Ayiti li inik kote ke li ye a. M toujou di nou sa e m sispèk jiska prezan nou poko konprann li. Ayiti se yon peyi ki nan yon sitiyasyon vrèman sitiyasyon ki mal. Ayiti gon ideyoloji anti-oksidan, paske oksidan vrèman pini Ayiti seryezman. Malerezman, Ayiti li sitiye dan loksidan. E se sa k fè ke lòske yon seri de Ayisyen ap konpare Ayiti avèk Afrik, m di w ou fou. Paske se de bagay diferan. Kote Ayiti ye a, li pa nan menm lig avèk peyi an Afrik. Pa egzanp, semèn sa la a, gwo nouvèl soti, kote ke Larisi voye lame nan Nijè, avèk ekipman nan Nijè. E anpil moun deklare se menm bagay sa ki dwe fèt an Ayiti. Mwen di w genlè w pa konprann. Ou pa konprann. Nijè, an Afrik, se pa menm bagay avèk Ayiti, la an Oksidan. Kote ou pwal pase menm pou mennen Larisi la an Ayiti a? Ou pap kapab fè l. E le pli souvan anpil moun di, Frè Abner, Ayiti se yon peyi souveren ke l ye. Li gen dwa l pou l fè sa ke l vle. Non! Gen yon limit. My friend, gen yon limit. E si ou pa kapab konprann limit lan, se ke nou nan pwoblèm. Donk, akoz de limitasyon ke nou genyen yo, les leaders haïtiens dwe edike pèp la. Se nou menm les leaders ki dwe edike pèp la pou konprann limitasyon l e ki sa n kapab fè avèk sa ke n pa kapab fè. Nou bay pèp la twòp mansonj. Nou fè yo kwè bagay ki pa reyèl. Nou fè yo kwè nan la Noël ki pa yon reyalite. E nou pa vle konprann sa ke m ap di nou an. Nou genyen yon limitasyon akoz kote ke nou ye a. Nou ansèkle, mes frères et sœurs. Mèsi paske w fè nou konfyans pou nou enfòme w. Rete konekte pou yon pwochèn videyo. Babay tout moun, a la pwochèn, ke Bondye beni w.